viv pandan peyi cho a, m demenaje m vin Kafou. M te nou ti djòb men fòk ti nèg fou. Oh, alo. Bonjou. Ah, mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Ah, tout bagay anfòm. Ah, pa gen pwoblèm non, cheri. Wi, m ap fè sa pou ou, m ap salye l pou ou, ok? Wi, pa gen pwoblèm non, byen, n a pale. Dakò. Ok. A kiyès w ap pale la? Kòman a kiyès m ap pale? Wi, a kiyès w t ap pale la depi talè m kanpe la m ap gade w ou pa janm wè m nan? Oh, ou serye? Non, m pa serye. A kiyès w t ap pale la? Anben, telefòn nan pou kiyès? Se pou mwen telefòn nan ye wi. Kote m telefòn nan? Retire kòd la. Oh, anben, telefòn ou? Kraze l. Men fout telefòn nan. Sèvi. Egare, m ap kouri moto madanm ap galope. Ou nan lari a w ap pran solèy. Misye toujou ap fè jalouzi sòt. Yon nèg enbesil konsa. Ou pete rèl, lè w pa la nan kay la m fè sa m vle. Wè fanm mesye, fanm son gwo pwoblèm, son gwo pwoblèm menn. En pou mwen menm jan m konnen, jan m konnen m ap depanse pou manzè menn en. W ap vin kay vèmin nan, l gon gwo bout cheri près l ap lage, e pa menm pou mwen. E m ap gade l, li pa wè si m ap gade l menn. Sa son pwoblèm menn. Nan ka sa menn, genlè se JB pou m ta eseye rele menn, pou misye petèt misye ta ban m yon konsèy menn. Paske bagay sa m pa ka kenbe l pou kont mwen. Anvan m fè fen a manzè, ban m rele JB petèt l a ban m yon konsèy. Fanm. Hello JB! Yo, ki bò sa ki la? Yo, nèg poze la wi menn. Ki mirak ou rele m la baz? Ah monchè, son mirak vre papa, nèg nan pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la frè? Bon, m pa gen pwoblèm menn. Monchè, ou konn ti fanm mwen genyen an menn? Wi, m konnen, m konnen wi. Enben, jodi a la papa, m lakay la m pa fè anyen menn. Kounye a, m di ban m al kay manzè, epi lè m rive pou m al kay manzè, ou kwè pandan m rive mèt la, m tande manzè ap pale nan telefòn, ou konnen m jalou, ou konn nèg jalou, pa vre? Wi, wi, wi. Epi lè m parèt menn, li pa wè m, ou tande manzè k ap lage yon bèl kout cheri ba yon nèg, l ap di l cheri. Ba yon règ. Men mwen monchè nan ka sa menn, avan m al kraze yon lobo ansanm avè l, konnen mwen menm avè w nou leve depi piti. Se ou menm ki pou ban m yon konsèy anvan m al kraze dan manzè menn. Ah men sa k pase menn, sa manzè ap fè w fè la menn? Jalou, manzè ap fè m fè jalou, m fè tèt m anfle menn. Sa e chak jou fè jalouzi menn. Oblije menn, si w renmen yon fanm mèt la, fanm lan bèl w ap depanse pou li, w oblije jalou wi menn. Enben ok, enben pa gen pwoblèm non menn, enben e nan baz la pou ban m wi menn, pou n jere sa menn. Papa, ban m yon bon konsèy papa. Ah monchè, ou konnen m pa ka lage w nan nwa, e patnè pa m ou ye monchè. Yo menn, m fè jalouzi twòp menn, bagay jalouzi sa fò m fini ansanm avè l menn. Enben ok menn, m ap ba w bri menn. Dakò frè. Vèmin nan. Shit menn, dat m kanpe la menn, misye pa janm vini menn, ah. Nèg sa toujou ap fè jalouzi menn. Ba l yon bèl konsèy la. Maes, Maes, Maes. Oh! Zantray. Sa k gen menm? Ah, ba nou la baz, sa k gen la menm? Kòm se kouri m t ap kouri nan wout la pou m vin la prese wi menn. Chè. On moun ki kenbe m sou wout lan menn nan pale ki fè m pa rive la deja menn. Ba yo di, ba yo rele di lanmou. Monchè, gade, wè m pa vin la pou pil literati baz. Wè la jalou a k ap fèt, jalou près ke fè m fou la menn. Ban m sa pou m fè menn. Jalouzi a, jalouzi a. Jalouzi a. Kèt! Ou kwè w ap gen kè menn pou fè sa m pral di w la menn? Gade, whatever sa w di m fè la. Tout sa m di w, tout sa m di w ap fè l. E jalou k fè m konsa wi m di w. Ou si? M ap ba w konsèy la wi. Monchè e konsèy la m vin chache kote w m kanpe a la. E konsèy la pou ban m mwen pou m al aji. Ok. Ye menn, ou di w menn ou prè pou tande konsèy la menn? Wi menn. Kèt m pale konsèy la menn, pli fò mal non menn. Baz, ou mèt pale. Mal tou non, pa konnen pa non menn m pa ka pa ba w bon konsèy. Ou mèt pale menn. W ap tande? M ap tande. Monchè, ou toujou fè jalouzi twòp. Anpil jalouzi. Ou fè jalouzi a vre. Tèt mwen gwo, tèlman m fè jalouzi. Monchè, si se mwen ou menm, m pa fè jalouzi. Ou konn sa fè sa? Se mwen m pa fè jalouzi monchè. Poukisa? Si w pa li fè jalouzi mèt la, ki lòt bagay ou ka fè menn? Ou ka pase boudon, ou ka pase lali. Wi. Ki kaka misye ap di m? M ap pale misye de jalouzi l ap di m boudon, lali. Ou jan moun ou ye menn? M ta pase jalouzi m nan sou ou. An men e bon konsèy li ye.